Yo voye w nan dlo. Kounye a w vini, yo voye w nan dlo, ou gentan nan pale avèk Bredjenn. Bagay, ta m ap fout koupe tèt ou met sou vant ou. Fout mache. Fout mache. Ou gentan konnen m nan kaka a moun. Ou gentan kounye a w vini, kounye a w vini ou gentan ap pale a bad boy. Kounye a ou kanpe nan galri a pou lè l ap pase wi ka wè w baskile anndan, baskile anndan. Grenn pwent. Grenn fout nen pwent. Grenn pwent. Sa m fout. Men li wi. Depi maten li leve li pati. M ap chita la pou m tann li. Depi maten li leve li pati mwen, m ap fè travay. M nan pase, m nan fè manje pou yo men kilè ye li pa janm vini. Jodi a l wè m fè bagay pou yo menm anyen m p ap bay. Tati! Tati! Men mwen cheri, men m nan lakizin nan. W ap fè manje? M ap fè yon bagay la pou Dali. Sa w pou m boude konsa? Dali di k sa t ap bat mwen la. Yon ti gason wè m ap pale ansanm avè anba a. L ap bat mwen. Apèn ou vini ou gentan pale ak ti gason. Kote w jwenn ti gason sa? Kote w rekonèt li? Apèn ti gason an vini, ti gason an di m bonjou rapid, Dalidji gentan parèt wi. Men cheri, se pa serye sa, Dalidji ap tiye w nan sans sa. Tande wè m ri kijan m poze la malgre sa, depi m mete m yon fason, li toujou ap di l ap donmaje m, l ap sesi, l ap sela. Fèt atansyon tande. Ah manman, ou pale twòp. L ap vini, li pa ka soti. Li pa ka kite kay la. Kanmenm l ap vini. Pale a pa itil anyen, l ap vini. Depi maten li leve li soti wi. Depi maten li leve li soti. Ou konnen, lè yo la fè mizik wi. L ap vini, l ap vini. Paske fò li vini, li pa ka kite kay la. Lè li vini de zòm bèl zami, ou pa soti ale, ou pa moun. Ou pa leve ou pati tout jounen, tout lannwit la ou pa moun. Oh, my nigga Bifi one. Yo m poze la wi nèg. A gen la gran frè. Yo, ou nan blòk la bonè wi papa. Se sa menm, depi maten m chita la menm m ap gade ti Ebyen, m ap sonje tou dènyeman la e mwen t ap tann ou nan baz kounya la e ou vin tcheke m. Wi monchè, ou konn kote nou te poste a, depi lè Dalidji fin wè Derulo a, nou pa chwazi poste la. Oh wi, an palan de sa ou poko janm wè Derulo? Non monchè, m poko wè miche non, nèg yo m ap veye miche m konn kòman sa fin ras, m konn Dalidji son nèg frajil li ye. Nèg yo nan baz la wi. Oh, men avè n ap pale de fòkè sa wi. E kondoleyans m ta bay swete pou ou la wi, paske m wè Dalidji t ap tiye wi menn. Gen menm. Yo kòman sa pase menm? Kòman sa te pase menm? Paske m te wè reflèks la wi. Yo, m pa menm gentan di fanm lan anyen non mesye. Kisa? Atchè, jan m konnen w galan. Apèn m sèlman di fanm lan bonjou. Sèlman sa. Yon ti kadè, gade m gade Dalidji, li gentan dèyè m pye pou pye wi. Mezanmi, nou te wè reflèks la monchè. Apre sa, e apre sa, e apre sa. Wi nou te wè lè miche pase, se pa rele n pa t ka gentan rele w di. E apre sa, e apre sa. Yo, m fon ti pale ak miche tou piti menn, men m tou pè ou konnen m pè nèg la monchè. M di yo, ou pa t janm jènjan menm menn, epi m kouri. Nèg ou kite plonje sou ak kout mwen wi nèg. Miche pran de wòch. M pa konn sa l fè, m pa konn si te de ak tifi a menm. Menm si w t ap tire, si on nèg si te gon bagay nan men w pou sèl sa w di a nèg, li te ka mete bal sòm manchèt sou ou. Pridan ansanm avè Dalidji nan sis la tande. Ebyen vini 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 lapi pa jwenn nou vini edem fè sa pou Dalidji a lap lap nan travay mete chodyè a sou dife pi pa jwenn nou tande. Ha dye pitit yon moun tèlman pè wal chèche Dalidji manke di yo kote w ye la li bat fanm anpil chèche ti chodyè a. Ti chodyè a te la wi bon. Ou pa bezwen pè Dalidji ki retire li tèlman gen mès men kote li sere ak on louch ladan pou lè li fè manje bon m sezi wè on moun gen mès konsa on jou lap fèm nève map tèlman kase tèt li lap sezi wè sa. Ok pitan men vit. Men se pou serey. Li pa feel ak pèsonn non, man. Mesye, nou konnen m leve bonè maten an, mesye. Nou la lontan? Wi, an. Pa gen moun ki konn kote m fè non. Ay di nou konnen manman m tèlman fòkè, mesye. Ay di, e ou m te chèche kote m wè w jis pou te kapab di nou kòman bagay yo pase. Ti dam nan konnen w bèl timoun men, enben pa rete men. Mesye, mwen m pa ka rete non. Enben, ou konnen, si posib n a pase tcheke w pita. Ou konnen w pa menm moun avè nou. Ou konnen. Pase nan sektè boujwazi yo ye. M ale tande. Misye gen lajan nèg. Kòman sa fini menm? A ou konnen. Enben. Yo se sa m t ap di w tou menn m pa ka rete non. Fanm nan fò bat pou avè menm de di w Dali G fwajil. Non monchè m ap mete may monchè ou konnen m ap ka jere sa. Si sa pi mal mwen m pa ladan l mwen m ka konseye w si w ka kanpe kanpe si w pa ka kanpe tou se ale. Si bon m ap jwenn men si pa bon tou m rale kò m ou tande. Men m ap met may monchè. Yo bifi m kite w la wi G. Bagay fraksyon sa bay pwoblèm anpil wi nèg. Bonswa ankò yon fwa. Bonswa. Kòman w ye menm? M byen gras a Dye. Bon e pou ale m pa janm fè. O bon, ou pran nimewo telefòn mwen ou pa janm rele. Se pa fòt mwen non. Ou konnen mwen menm tèlman ap ban m pwoblèm. Ok, an palan de sa, m pap ka rete non, m gon gran frè m ki vini la fò m al chèche l. Bon, de menm pou mwen menm tou wi, depi maten m deyò. M pa konn lè m rive si yo pap trennen men m anba bwa non. Ebyen sa pou fè, antre lakay ou, mwen menm m pral chèche gran frè m nan, kòm ou gen kontak mwen wa rele m. Bon, pa gen danje. Dakò, m ap tann apèl ou pita. Dakò, mèsi anpil. Men li prèske fè midi, li pa janm parèt. Ma princesse! Vin pale w. M mete pwa nan dife. Ou wè fou a etenn? Non m wè l limen wi. Ebyen ok. Li gen 2 grenn pen anndan an. Pran yonn toujou ansanm ak yon ti kafe. Kounye a la wa lòt la m apre manje li. Paske m pa voye. Se yonn pou li yonn pou ou ke. Ou mèt pran finò la kite lòt la bon lòt kade m apre antre manje. Oh pou antre manje manmi eli lè vini. Pa gen manyen nan baz la lale ala manje la. Ah li pa nan baz. Mèsi manmi. Dakò cheri. Kounya m nan konba. M nan konba. Pase gòl pi wo sa m wè la m pap kite vin la nan lakou m nan la. Ou konprann? M pap kite vin nan lakou. E depi w wè fanm kanpe pou y tande pawòl yon gason. Menm a 50 pousan y enterese. Kilè w vini? Farah! Rele madanm mwen pou mwen silvouplè. W ap vini nan pen a ze a ou ye? Ilè pou m al travay wi e jodi a m pap soti kite Farah nan lakou a non. Oh ki kote ou pral avèl? M ap prale nan jaden avèl. Ou genlè fou. Si m te fou ou t ap rich, chak jou ou t ap tifle pen. Men mwen wi. E Farah se sè m, ou se madanm mwen. Se pou voye je sou li pou mwen. Ou wè jodi a m ap soti ansanm avè l, e pa pou jalouzi non. Se pou m montre l kantite tè m genyen m ap travay. Se pou m montre l travay m ap fè, se pou m montre jaden yo. M ap soti ansanm avè l jodi a. Degaje w al fè ti pen a ze a pou mwen, epi mwen menm pou m manje pou m soti. Ou menm tou, rele Fara pale ansanm avè l, paske lè m ap bat li ou p ap dakò, men fò w dyaloge avè l tou. Kounye a Fara vini, m gentan jwenn li avèk yon gòl piwo kanpe nan pye a ap pale. Si se ou t ap dakò? Kòm se je chèch parèy ou ye, ou p ap reponn. Ou p ap reponn. Men moun nan pa bèbè, li pa pale ansanm avè yon moun, yon moun ka salye l. Ebyen se nan pale a yo pran w menm wi. Bonjou, bonswa, epi yo pran w la wi. Poukisa w pa ka rete Epi lè w wè yon moun ou pa salye l? Mwen menm? M voye men ba moun nan. Epi sa w di, e pa salye w salye l la? Antouka, rele l pale avè l, apre sa m ap touye l. Ebyen ok, m pral Sèl sa m ap di w, m ap degaje w, ok. M pral fin fè bagay la pou ou. Alon moun jalou. E, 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 kanpe lwen. Kote w te ye depi maten? Depi maten w leve, kote w te ye? Vin mete w ajenou, antre. Ay di, ay di m pa ka. Antre mete w ajenou, depi maten, depi granm maten, mete w ajenou, mete w ajenou. M ap montre w jodi a. M ap montre w. Depi granm maten kote w te ye? E, e, zanmi yo m te wè, m te wè deyò a. Zanmi w yo te wè deyò a, epi ou soti depi a 5 è, men kilè ye midi, midi ye la wi. Midi, m ap montre w. E bon fwat la dedan w. M pa t konn ki bò l t ale. M konnen se nou tout se menm jan nou ye. M ap Manman, sa pa bezwen, sa pa bezwen frèt manman. Kote w te ye m di w? Tande manman, tande. Li pa te lwen vre, te di kote l ale. Mande w padon manman, m p ap fè sa ankò. Mwen sèl k ap jere nou wi. Mwen m p ap ka kite nou lage kò nou nenpòt jan non. Mande w padon. Mwen ke m konnen pou fè tansyon tiye m nan erè w ye. Non, nou pa bezwen mouri deja kounya manman. Mande w padon. Ou p ap fè sa ankò? Ou p ap fè sa ankò? Mande w padon. Ebyen ok. Jodi a m p ap ba w manje. Menm manje m p ap ba w. Non, m p ap pran. Nou maledve twòp. Nou maledve twòp. Ou pa ka di w p ap ban m, enben w fè grangou tiye m. Woy fè m siye wi. Yon bizou. Ok, ok. Ann antre dedan. Ann antre, ann antre. Oh, ou gon laj de reflechi. Ay di moun nan menm lè se li kap jere w, ou pa ka fon ti soti. Princess la m pale w souple. Sa pou frè m wap rele m nan. Wi mwen. Sa di manman, manman m pa te kite. Manman pa fè anyen depi maten. Èske li pa kite anyen bon pou m te manje? Depi maten, yon sèl ti pen li kite pou w la, li di l ap remanje. Mwen menm wè kote mwen, sa ke m ap toujou nan frijidè a pote pou ou. Ok? M byen dakò, m ap tann ou. M grangou la mesye depi maten men wè nèg yo m pa manje anyen. Hey! Men manman kanpe devan frijidè a, m pa ka fè y ap min. E vre? Kenbe sa nan men. Di sèl ti pen ou ka pran? Manman kanpe devan frijidè a, m pa konn ou konnen se devan fwè. Anhan, ankò sa w fè bagay yo? Kisa manman? M kite grenn pen an pou m manje, ou pran ou vin pote y ba Love manje. M pa pran non. Mwen menm m pa gen anyen nan menm non. M tande wi, di kenbe sa nan men. Kenbe sa nan men, m pa fè anyen depi maten. Ankò sa w fè bagay yo ipokrit. M konnen, m konnen ou gen, ou, Love gen pou moutre w. Love gen pou pran kalòt ou gen pou rele m ok. M pa fè anyen ya sè Remy ye. Debouye n. Ay di mwen m ta pral touye. M pa m te gon doudou non. Ah, ou pa fè sa pou mwen. Mèsi sè Remy, ou pa bezwen vin repwoche m. Bon mwen ko pa gen kenn pwoblèm. Mèsi. Ay di konnya a vin anpil sou mwen. Depi maten nèg bon mwen wè si m jwenn yon ti dlo anndan m bwè. Bagay depi an petèt. Ti ze a bon. Tou kite twal chodyè a deyò non, ou tou rantre avè l yon fwa. Ki bò a woy mete l? Woy lage atè a? Tati m ap bey pen sa. Ki pen w ap bey? Sa. M ap kite sa pou m avè w. Non. Dalidji tèlman gen defo, si se sa w bay papa, lè l vini l ap kraze tout sa m gen andedan kay la. Se ti pen piti sa w chwazi ba Dalidji. Ou pa konnen bouk frè w? An konsa l ye la, ou konnen manman m te mouri kite nou piti. M pa konnen. Tèt chaje. Bon, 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 kite sa pou li tande. Bon, men pran bay ou, w ap separe ze, ou pa pran bagay, ou pa pran anyen pou fann pen an, pou pran anyen. Sa vle di kote w te ye a, ou pa montre w fè anyen menm. Demwazèl ou ye, fò w fè bagay yo ak prensip. Ou pa ka ba gason manje nenpòt jan. M poko ba gason manje deja non, m poko gen mari. Ebyen menm lè w poko, e ou pat konn fè manje pou matant ou? Wi. Ou pat konn ba mari l manje? Li pa konn kite m separe non. Ah ok. Ebyen ok, pran sa kòm prensip. Pou w pa pran ladan l. E pa pou w pa pran ladan l. Kite sa pou Dalidji. Se vini la i wè nèg visye sa. E pa bay tout. Ebyen wi, se konsa l ye, si m pa bay li pitit l ap bat mwen. L ap bat mwen, se yon mizè m ap pase la. Bon jou m wè m kase tèt a Dalidji pou defo, m ap tèlman kontan. Humm. E m pare pou m kase tèt ey avan, avan lontan la pitit, w ap sezi wè sa. Kòman m ap kase tèt Dalidji a pou defo. Ebyen me vin pran, pran, pran sa k pi gwo a tande. Humm, me. Pase mwen m pa ka kite Dalidji vin kraze ti grenn vèsèl yo m gen la a pou defo. Si parèt li wè menm sa yo nan chodyè a, l ap dekrase wi. Anvan l dekrase, fò m mete yo pou li. Malad. Ou konnen manman m te mouri kite nou piti, m pa t konnen. Visye, li visye menm. Bon, men mete sa la. Bon, men mete. Ebyen, ok. Kòm li poko vini, men mete l sou tab la, li vini l ap pran. W ap pran kò la sou tab. Cheri kote pen an, pen an poko bon? Ou poko menm parèt menm. Pen an poko bon? Ou pa konnen depi jou fò gason manje? Depi jou fò gason manje. Talè a m kite 5 dola a 2 goud sou tab la epi bagay yo pa menm chè menm. Bagay yo pa chè nan ki tan w ap viv? 5 dola a 2 goud, 25, 27 goud. Ebyen m ap pote l pou ou. Fò m jwenn ji nan 27 goud la. E pa ji. Pa chèche san m monte m maten an tande. Ou ka bat mwen. M pa lo. Pitit papa m ye tou, ou ka ban m kou. Pa chèche san m monte m maten. 27 goud pou nou pa ka ban m yon ti ji grenadya. Menm si nou te ka fè manje a 25 goud e 2 goud la. Epi ji grenadya w chèche pou gen bann pou w tire m aswè a. Nòmalman. Nòmalman, ou t ap ri m anpil. Tout jounen kale vant. Ou genlè konnen m p ap, m ap fout Epi ji grenadya ou chwazi. Zanmi, gen afè wi. M pap ba w kou cheri, ba w kou. Jamè ba w kou. Tann, mwen k ap ba w li. Ou visye twòp. Kote Fara? Men mwen wi tati. Vini cheri. M ap plonje anwo wi. Eskize. Wè, yonn pou ou tande. M gentan konn sa k mwen bon 2 piti yon gwo m pa gentan konnen se gwo a k pou mwen. Sa k ap pase nou la? 27 goud la e redi m te redi wi. Men Fara vin pran paw la. Oh ou pap janm kite visye menm non. Sere sa pou mwen pou pita. Wa manje lèm sot nan jaden m pa jwenn li pou wè m pap mete ti gou deyò. Ebyen mwen map manje li menm wi. Ou wè sa m pran pou tèlman gen visye sa vle di si m fon bagay la m pè manje pou pa bat mwen pou li. Banm pran ti kal nan paw la. Pa bey. Sè m ye wi. Genlè frè m visye. Frè m genlè visye. M ta humm. Fè yo fè m sa wi. Banm banm bon bagay. Mwen map kase tèt ou. Yè swa may manyen li desann kabann nan. Aswè a map moute a 2 wòch. Pou manyen ou fè erè m pete tout tèt ou. Ebyen ok. Ou santi m paw? Kon se 27 goud la ou cho pou mwen epi. Tati ze a dou wi. Oh wi pitanm bon m konn fè manje. Sèlman men pen an la m kite pou pita. Pou nou manje pou nou wè sa kap rive nou. M pase nou. 2 moun wouj. Mwen m pa fè moun wouj konfyans non. 2 moun wouj m wè nou kole tèt nou ansanm pou nou fè konplo pou mwen anndan. Ale non, ale non. N ap manje sa li kite a. L ap bat nou. An nou manje zafè li ka rantre sou mwen. Manje. M pa ladan non. Nou mèt manje, bon mwen tou mèt manje. Ou pa kite li bat mwen? Non. Nou mèt manje. Li visye twòp. Si se mwen te kite, li t ap manje li tou, wi. Se li pale na di nou te kite yon vye ti. Na pa wè sa. An nou kite. Men mete la. Wa tande rès. Abi apre li bat mwen tati. Non. Pa di sa. Kounye a nou fin banm manje vant mwen plen. Fara, m pale w. E ou pa ka sè m pou w pa konn jaden yo. M te di madanm mwen sa talè a, m di m ap soti m pral nan jaden avè w. Gentan ale al prepare w pou nou ale nan jaden. Fè a vit. Fè a vit. 8 kilòt pou mete, 8 pantalèt pou mete sou ou wi. Si w gen 9 menm mete. Mwen m pa pral pou moun yon sèl bagay dèyè m la epi pou moun ap wè afè. Mezanmi m ap travay la Bondye si Farah pa fè anyen pou Dalidji m mouri jodi a men malgre sa Dalidji m te gentan di m ap travay m pa ka pa ale. Lè a gentan rive fò n ale nan raje a. Pwoblèm mezanmi. Se m ap rele Tania men se m pa ka jwenn li. Men moun yo, yo panse se mwen ki touye, ki tire nèg la. Yo lage chèf nan mouda m. Bon, menm valiz an m fè. Tenten mesye, gade kòman m vini la mesye, kòman m tou sal. Bondye papa. Men m pa jwenn siyal la petèt m ta rele Tania, m pa konn kòman m pral jwenn li Bondye. M mouri pi rèd ankò. Humm. An bon men mon gran bòs ap vini ban m papa. Sa w fè la frè m? Oh gran bòs, bonswa wi. Bonswa pou kisa frè m? Non gade pou yon moun m t ap mande w. Ou pa konèt yon ti dam ki rele Tania? Sa e nan jaden m ou ye la wi bòs. Mezanmi, m pa konnen bòs la, se yon sèl m ap chache wi, m pa ka jwenn li, men m pa jwenn siyal la petèt ou pa gen yon telefòn kote m la m ta ban m m rele sè m nan. Men pandan nèg la pral mouri, nèg la pale de kote. Tout jounen y ap vòlè, y ap koupe bwa m nan jaden an la, y ap vòlè bannann mwen, y ap vòlè yanm mwen, epi m jwenn ou nan jaden m w ap pale de prete w telefòn. Mezanmi bòs mwen menm wè m ka wè m ka nan vòlè bagay mezanmi mwen menm mwen pase m ap pase. Gade istwa.